Pouki mo anbilans ekri alanvè devan veyikil anbilansye yo? Gad jiskilè w ap mande tèt ou èske se vre. Si sou kote yo li ekri nòmal, ebyen devan li ekri konsa, E, C, N, A, L, U, B, M, A. Ki orijin lide sa a? Pouki chwa sa a? Nou pral enfòme w. Men avan, reponn nou kesyon sa a. Ki diferans ki genyen ant Kwa Wouj ak anbilans? Si w konnen, reponn li nan kòmantè yo. Zafè ekri mo anbilans alanvè devan bis anbilansye yo, se yon nòm entènasyonal. Yo itilize pratik sa a paske mo anbilans yo mete devan bis anbilansye yo ekri tout esprè pou kondiktè ki devan anbilans yo kapab li nan retwovizè veyikil pa yo a. Lè konsa, sa bay yon vizibilite imedya ak chofè ki devan, nan retwovizè pa li a, li rive li mo anbilans lan kòrèkteman e li sede pasaj ak veyikil ijans lan byen rapid. Gras ak taktik sa nèg yo itilize a, ou mèt kwè n, li pèmèt veyikil ijans yo rive ekonomize plizyè ti segond enpòtan ki rive sove anpil vi e retire tristès nan anpil fanmi. Ou menm ki sou wout la, toujou bay priyorite ak veyikil ijans yo, tankou bis anbilansye, ponpye, Lakwa Wouj, lapolis, lame, ak anpil lòt ankò, ou pa janm konnen, kapab se yon fanmi w ki an danje. Bay pasaj tou ak fanm ansent, andikape, elèv lekòl, epi granmoun aje yo. Mèsi paske w te pran tan pou gade videyo sa, mèsi tou paske w pral aprann aplike konsèy nou yo. Si w ta renmen n fè plis videyo konsa toujou, ekri sa nan kòmantè a. Like videyo a, pataje, epi abòne ak Alèv TV, konsa n ap pote pi bèl kontni pou ou.